Maten m poko pran anyen. De lè l ye se yon diri blan m oblije ap pran. Pou jodi dimanch. Se fon chita m desann sa. Fon chita la m desann diri sa la. Diri a cho. Kiyès sa? Melo wi. Oh! Ah atis Melo. Oh sa kap fèt Nicky? M poze wi menn. Sa kap bay menn? Ah monchè, diri blan an map desann la m poko pran depi maten menn. Kòman diri blan menn? Ah on diri blan sa pran bay menn. Pran bay. Ah on la mi sa gou wi menn. Se kèm ki fèm mal pou ou menn. Diri blan byen gou byen gra wi menn. Jodi dimanch menn ou pa wont on vye diri blanch konsa wap manje menn. Ti Eline genyen sa pa anyen menn. Sa pi blanch ke farin wi menn. Ou konn sa. Ah monchè, ou fèm wont wi menn. Pase men, ou pat konn mant son bon, ti granmoun ki te konn aprann peyi anba a. Ah, manman Zimbabwe. Ah, ou konnen, ou konnen. M konnen, m konnen. Ou konn a ki laj ti granmoun sa mouri? 105 ans. Poko. Sa vle di, lè w di 100, se 100 konbyen tan? Sa vle di, e diri blanch li te konn manje ki fè l viv tout tan sa menm? Men tèlman li pa konn foure djòl li men sa pa gade la. 105 soti. Poukisa w fè m malonèt sa menm? Soti monchè menn, bann soumoun. Soti menn, bann soumoun. Mwen poko wè moun soumoun konsa menn.